maledve. Maledve m frekan. E nan sanm li ye. Maledve a e nan sanm li ye. Banm di bonswa a tout fanatik 2 pwen Aviw Show 509 yo. E banm di bonswa a tout fanatik Team Jolly James yo. Nou konnen son randevou nou pa ka rate chak dimanch li ye. Epi men map di nou jodi a pral gen anpil, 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 anpil bagay. So, ou konprann? E jodi a map pote yon videyo, m pral lage yon videyo sou chanèl la ki vrèman enpòtan. Nou pa janm wè kòman n ap trip avan tounaj yo. Men videyo sa, se yon videyo m pral lage la. M pral montre kòman n ap trip, kòman vibe la ye avan nan tounaj yo. Èske w wè sa m di w la? E m nan wout la, se sa m gade la. M nan wout. M pral kay mesye dam yo. Èske w konprann? Men wè m di nou e konsa. Bagay yo ye la. L ap frape. Men pita, gen anpil, anpil, anpil lòbèy. Èske w konprann? Jeran manje anpil la, jeran, èske w konprann? M p ap pale, sèlman rete tann sa e materyèl, èske w konprann? Sa e baboukèt mwen, sa e baboukèt pou m met nan bouch mwen, èske nou konprann? Se konsa, m pral frape, m pral met plezi. E pa bliye mezanmi, chak fwa n gade videyo yo, kite yon kòmantè, like li, epi tou pataje l ak yon zanmi nou. Konsa, n ap ede m grandi, n ap ede chanèl mwen an avanse, èske w konprann? E pita la, nou pral wè kòman vibe la te ye, epi pita la, mwen t al tann nou sou chanèl la, pou nou wè kòman plezi a te ye. M prèske rive la, wi. Epi lè m rive, nou pral wè avan tounaj la kòman aktivite yo ye, kijan nou pran plezi nou, ou konprann? Paske chak dimanch nou òganize nou, nou fè tounaj yo epi tou chak semèn pou n lage youn. Ok? Pa bliye, e pou sèvis, pou sa Team Julie James ap fè, li te dwe gite avèk 50 K toujou. Mezanmi fanatik yo, tout fanatik team, tout fanatik 2 pwen Aviw Show 509 yo, pase al abòne avèk chanèl YouTube Team Julie James yo. E menm jan tou, tout fanatik Team Julie James yo, pase al abòne avèk chanèl mwen an ki se 2 pwen Aviw Show 509. Nou pral jwenn anpil prank sou li, anpil lòbèy. E ou mèt pase ou pap regrèt, kòmanse gen bèl konsèy, w ap jwenn bon ti konsèy ou, bagay pou amize ou. Èske w konprann? Se youn sipòte lòt. Ou konprann? Bagay yo konsa ye. M prèske rive nan kèlke minit la, m rive sou yo. Men m ta ale la, m te ka prank yo wi. M gon prank, m ta pral prank yo. Men non, m kite prank lan pou yon lòt lè. Paske jodi a m tèlman gen lòbèy nou pral fè. M tèlman gen bagay nou pral fè. M pap gentan prank lan non, m pap gentan fè prank lan. M ap kite prank lan pou yon lòt lè. Tchaw. E tou lè m rive, nou pral wè kijan sa te ye. Ok? Tchaw. La, m kòmanse ap gade la. M ap abiye la, m pral frape la. Jeran sou moun. Maledve. Maledve m frekan. E nan sanm li ye. Maledve a e nan sanm li ye. Manje anpil. Bon. Ou ka fre tou. Men pa pase jeran. E fanatik e Dyesèl yo. Si nou poko gad epizòd sa, konnen nou poko nan et bon. Pral al frape la. Judeline, al mete sou anvan solèy la ale pou nou ka jwenn bon ti. Apre sa l ap vin koukouman la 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 la. Fredi, fredi, m pap ka. Fredi, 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 fredi. Ou ka fre tou, hein. Pa pase m. Kiyès ki fè DJ, DJ, DJ James sa bay anpil pwoblèm wi li menm. El fò vre nan demolition li. Nenpòt sa ou fè sou entènèt la yo kondane w kounya. E pa pale man. Wi misye bay pwoblèm wi menn. Ou ka fre tou men pa pase jeran. M gon bobo, m nan tèlman fòkè. Abòne avèk chanèl Dyesèl lan. Paske gen bagay k ap vini, gen sipriz k ap vin sou li. Se abòne a chanèl lan. Konprann? Gad yon nèg fre non, gade. Mezanmi! Anlè m bon, anba m bon. M maledve m frekan. Sa e nan san m. Anlè m bon, anba m bon, anlè m bon, anba m bon. Jan ke m te gentan avèti nou deja, m te di nou gen bagay ki pral fèt. Nou konnen se chak dimanch randevou a ye. E se la kay Julie, avèk James, epi sa w konnen patwon an. Men genlè jeran pi fre pase m wi. M pi fre monchè. On italyen m ye wi. On italyen k kanpe la. Men yo di bouda jeran an gwo papa. Yo di bouda vre tou. M pot bouda pou tout fanmi. Se konsa n fè l avan tounaj la, ou konprann. Gon pati m pral pran deyò, m pral fè kòl deyò a la wi. Wi. M pral pran kabich mwen. Pran kamera a tout pye a sou kabann nan. Bon. Mezanmi, m santi m ap toufe wi. Ka fre tou. Ou konprann? E nan won. On italyen. Yesèl. Ye. Vin fè soulye e jeran pou li. Tèlman anvi bon kleren la Dyesèl menn nan medikaman menn. Nan medikaman pou yon mwa la wi. Jidin m vle men. Fredi a fè po m blanch. Al pran ti krèm mwen Dyesèl. Wap pran sou bagay la. Fè Jidin nou je dwa nan fenèt la mezanmi. Hein? Sa li la. Ah wi. Hola. Hola. Hola, buenas. Hola, ¿qué tal, Meya? Esto es italiano. Meya, Tú sabes que los haitianos, los, no los haitianos, los italianos que saben vestirse muy Sí, más bueno del mundo. La moda italiana es la Sí, mejor de todas. Ahora estoy un italiano, bro. Italiano. El italiano. Tengo pierna seca, mira. Por el frío. Se yon mizik k ap pase. Yo menm yo pap benyen. Ou wè yo benyen? Anda a levantarte esa ya, oh. No, ¿para qué? No, estoy buena así. Pero mira, allá tengo una pesa, ¿cómo no vas a levantar esa que tengo ahí? Si es fácil. No. No tengo fuerza para... Medio cuerpo. Sí, medio cuerpo, pero menos fuerza, bro. Yo tengo más fuerza que tú. Sí. Tiene más fuerza que yo. No tengo fuerza. El italiano. Italiano. Se renmen italiano, ay. Está bueno. Eh, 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 eh. An, Jezi. Mezanmi, pa wè gwosè mouda jeran. Bon, jan m wè, eh, gon seri medam Ayiti, Etazini tou k al fè mouda. Prefere mouda sa yo te genyen. Pandan se tan, tout pitit manmi yo nèt gen mouda, wi. Oh, ba yon mouda, ou fou? Ok. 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 Madanm mwen pa soti, madanm mwen toujou la, ou pa bezwen ap vin di m, ou toujou ap rele m ap vye manti sou madanm mwen. Ou konn kiyès ki madanm mwen? Madanm mwen se yon moun serye li ye, serye li ye. W ap fè la sou. Madanm mwen se yon moun serye li ye, madanm mwen pa konn nan bagay, pa janm bagay konsa m di w madanm mwen pa gen lòt nèg. E li pa ka pran lòt nèg sou mwen. Dayè m gon jeran la, bon, m pral pale avèk jeran, m ap fè jeran an plis siveye l pou mwen, pou l siveye madanm mwen pou mwen, m ap met kòb sou kòb paske madanm mwen pa ka nan konkou. Konprann? Kòm ou di m sa la, m ta prefere met kòb sou, m ta double kòb James, kòm James se bon patnè m li ye, pou m fè James livre madanm nan pou mwen, paske m konnen madanm mwen sensè avè m, madanm mwen pa gen lòt nèg sou mwen. Oh! Pandan se tan ou di m sa, mèsi, men ou dwòl anpil. E nou k ap kraze fwaye moun konsa ap bay moun tripotay la frè m. M pa t ba w siveye madanm mwen pou mwen. M pa t ba w siveye madanm mwen pou mwen. M pa siveye madanm mwen paske kòm ou di m, sa w ap di m nan pa gade m frè m. Sa w ap di m nan pa gade m. Ale, talè, talè, 1, 2, 3, 4. Sa w ap di m nan pa gade m. Sa w ap di m nan pa gade m. Mwen, madanm mwen pa gen lòt moun sou mwen, madanm mwen fidèl avè m. Aprè fanm sa pa gen lòt fanm ki fidèl sou latè. Sèl madanm mwen ki fidèl avè m sou latè. Oh, ou dwòl anpil wi frè m. Kòm m pral bay James gad siveye madanm mwen pou mwen, m ap met tout kòb James pou m fè l gad bay madanm mwen. Oh, ou dwòl anpil wi frè m. M fè egare ale, m ta kite egare ale nèt wi. Li bon? Bon, li bon wi. Mezanmi, si nou bezwen wè epizòd sa, tcheke Team Julie James. Ou konprann? Gade. Y ap goute jwenn aswè a? Non, demen. Demen, demen si Dye vle. Demen depi l fè 6 è, wè. Abòne avèk chanèl sa tou wi, epi Demen Avi Show 609. Gen bagay, gen bagay k ap vini, ou konprann? Ka nou italyen, ou konprann? Anlè m bon, anba m bon. Ey, gon fanatik ki di, men de frè sa yo gou. Yo, yon fanatik pandan anpil kòmantè yo di, de frè sa yo gou anpil wi, de frè sa ap tiye moun nan Chili wi. Aprè sa pou pede vin arete nou. Ann ale, m gon bagay m pral fè anndan la. Ann ale. Fanatik yo ann ale, e konsa. Fredi gitan, e pa video bagay non. Fredi gitan tonbe la wi menn. Ou pa voye abone avèk chanèl Dyesèl la pou li, Judeline? Abone avèk chanèl YouTube Dyesèl la. 2 pwen A 509 show ok. View TV. M pa konnen. Chanèl Dyesèl li ye antouka menm team nan. Men italyen an wi. Al abone avèk chanèl Dyesèl la nou pap regrèt timoun m pa ka pale. N ap jwenn plezi wi. N ap jwenn plezi. Ay travay n ap travay la nou fatige. Nou fatige fredi nan dada nou tou wi. Mezanmi chili sa chili sa gon fredi ladann timoun anfen. Ou fin pale ou fin pale. Oh oh. Al abone. Madanm sa menm ou genlè panse humm. Jou ke m te anonse nou li deja, m te di nou konsa chak dimanch plezi a e konsa li ye. Aswè pral gen anpil bagay k ap prepare la pou demen si Dye ve. Si ou menm ou menm ki poko abone avèk chanèl Team Julie James lan, fè sa. E lè w fin fè avè l, pa neglije al sou 2 pwen a view show 509 pou al abone avèk chanèl. Anba videyo sa y ap jwenn link lan. Ou konprann? E lè w ap gade videyo a byen, gade lè l pral fini, w ap wè 2 pwen a view show 509 Dyesèl chanèl Dyesèl la. Se konsa plezi a ye chak dimanch, w ap toujou jwenn ti vlog ou pou w amize pou w wè kijan bagay ap prepare nan Nan bay la. Bat pou wè chanèl 2 pwen a view show a 509 la m bezwen fè 10000 view ou menm gade pou wè Team Julie James pou fè rive avèk 100 k pou nou paske lap bon pou mwen lap bon pou ou nap pot plis plezi pou nou fè kè nou kontan jan kèm ap fè kèm kontan tou mizou.